Èske yon paran ka gen yon pitit pou l di ke li pa bezwen pitit sa? Alò se sa ke m vin pataje avèk nou. Yon paran ki gen yon pitit, se pa yon timoun non, yon pitit. Sa di ke yon pitit li gentan fin lekòl, li gentan fin inivèsite li, moun ki gentan responsab, sa vle di ki pa sou kont paran ankò, e ki gentan paran tou. Epi papa oubyen paran sa a di ke li pa bezwen pitit sa ankò. Alò, m pa konn kisa nou panse de yon moun ki di, ki gen yon timoun ou fin pase tout etap yo avè li, donk ou fè tout sakrifis ke ou te dwe fè pou li, ba l edikasyon ke ou te dwe ba li, epi aprè pou di ke ou pa bezwen timoun sa ankò. Èske nou jije sa li genyen bon kote l oubyen li gen move kote l? Bon, gen yon kontèks tou ki byen defini ke lè l di l pa bezwen timoun sa ankò. Alò, m te nan yon ti entèvyou avè l, m t ap pale avè l, li te di m rezon an. Epi mwen m poze l kesyon sa a, epi mwen menm m ap vini avèk kontèks ke l te di sa a, epi n ap konprann. Enben, nan ki kontèks ke li t ap pale, ke lè l te di ke li pa bezwen pitit la ankò a, paske l fè tout sa l te dwe fè pou li deja. Donk, pou nou pa jije l mal, men nou mèt ret tann, m ap pote rès videyo a pou nou, pou m di nou, lè a n ap konprann nan ki kontèks ke l te di sa. Oke?